poko pran anyen menm menm. M grangou la. Pa gon goud nan pòch mwen. Oh, pa madam Kelvin k ap vin la? Bonjou madam Kelvin. Bonjou Lele. M te byen bezwen w wi. M ap tande w wi. M gen enfòmasyon enpòtan pou m ba ou. M ap tande w. Enfòmasyon enpòtan pou m di w. Yon bagay ki enpòtan. L ap enterese w wi. Pale non. Ah, m konnen pa yo pa bon mwen, m pa gen anyen. Enfòmasyon sa koute chè wi. Konbyen kòb ou vle m ba ou pou pale? Lage yon bagay nan men m pou m al pran yon bagay. Depi w lage yon bagay nan men m, ou konnen tout enfòmasyon m ap ba ou. Ou konnen m pa, se yon bon moun ou ye. Men enfòmasyon enpòtan. Ebyen oke. Mèsi madam Kelvin. Ah, ou menm bon moun ou ye. Monchè madam Kelvin. Men sa k pase. Ou wè Kelvin? Kelvin pa bon moun non. Si w konnen sa Kelvin nan fè madanm. Kelvin gon fanm li avè yon grimèl. Ou wè Kelvin, lè l touche fanm sa, se 1500 dola, 2000 dola l ap bay fanm sa. Lè l touche ou wè 300 dola, 400 dola l ba ou. Ou wè pa manti m ap ba ou. Anpi ou wè fanm sa, ou wè lè ou mache a Kelvin, Kelvin mete w dèyè machin nan, fanm nan devan machin nan l mete. Li menm di m, li renmen fanm sa plis pase w. E jan m wè w ye la, ou se yon bon moun, m di w pa merite bagay sa. Bon moun tankou madam Kelvin, bagay sa ou pa merite l. Wè sa tèlman fè l mal, mwen l fè l mal jis nan kè m lè m wè yon bagay konsa ap pase. Paske w twò bon moun madam Kelvin. Kelvin se pa moun li ye. Se vre? Si m di w, wè, m di w, sa Kelvin fè a, ou wè m pa di anyen, se paske m pa gen pouvwa pou m fè anyen. M rete bouch be. Men Kelvin pa bon moun. Kelvin e pa moun, e pa moun menm. Wè sa tèlman fè l mal mwen madam Kelvin, paske lè m wè yon bagay konsa, sa fè l mal mwen anpil. Wè sa m ap di w la? Wè Kelvin wè la? Kelvin yon bon moun. E fè m di w. Wè nèg sa, ou sipoze genyen l nan de pla men w. Bon moun wi Kelvin ye madam Kelvin. Bon moun li ye. Paske Kelvin pa janm fè anyen non. Non, non. Bondye, sove m non papa. Ki bò Bondye pase? Nan sa ou ye la, Bondye pa ka sove w la. Ou pa wè jodi a m ap mouri pou kont mwen.